Bonswa e bonjou ankò frè m avèk sè m yo, se zanmi w sè w Evanjelis Ruth ki antre lakay ou aswè a, maten, aprè midi an, sa depan a lè ke w ap tande mesaj lan. E mwen pote yon mesaj, dezyèm mesaj, sa se dezyèm mesaj pou Blondedy Ferdinand. E talè a m sot bay mesaj la, m te bwose l, sa l ye mwen te pè pou moun pa joure m, men Lespri Bondye ap plede di m non, non, non! Mwen ba w vle w bay Blondedy Ferdinand mesaj lan jan ke mwen ba ou l lan. Bon, aktris Blondedy Ferdinand se yon aktris ke Bondye renmen anpil e Bondye fè anpil gras. Se yon aktris ke Bondye mete yon limyè sou li e pandan limyè sa ke Bondye mete sou li a, epi dyab la li menm kisa l chwazi fè, li tou chwazi swiv li pou l vòlè etwal la. Kòman sa? Blondedy Ferdinand se yon aktris ki gen anpil gwo dyab nan mond envizib k ap swiv li, k ap swiv li, epi dèske li popilè, dyab yo ap swiv li, yo tou vle panse ke pou yo pran plas ke Bondye ba li an. Paske Blondedy se yon pitit Bondye bay yon limyè pou mennen anpil nanm a la repantans. Men akoz de bouch, sa moun ap di sou li, toujou ap fè l varye, fè l fè yon lòt chemen. Ebyen Blondedy Ferdinand lè a rive Bondye voye rele w, li di w vin jwenn li. Mesaj ke mwen pote pou Blondedy Ferdinand. E Blondedy gen anpil dyab nan mond envizib kap swiv li, de menm ke Blondedy gen anpil masonlòj ki antoure de li tou, kap ede l, kap ede l tou, Blondedy gen manbo, li gen malfektè, li gen tout moun ki antoure l nan antouraj li, ki enpeche l fè wout la. Ebyen Blondedy Ferdinand ni ou menm ni manman w Bondye ap rele nou. E mwen vin di w ke tout atak ou wè wap pran yo wè w pa tonbe, pa panse se ni dyab nan mond envizib kap swiv ou yo ki kenbe w. Blondedy Ferdinand genyen kòman Ergily Freda Ergily Dantor kap swiv li tou. Epi gen de gwo dyab nan mond envizib ki kenbe l kòmsi ki montre ke se yo menm ki avè l pa vre. Pa vre Blondedy lè a rive pou w vin jwenn Bondye. E mesaj sa mwen dezyèm mesaj mwen. Jodi a se 11 jwen 2021. Si ke nou inyore mesaj sa, n ap peye pou li. E nou tout k ap swiv Blondedy, mwen konseye nou vin jwenn Bondye. Vin jwenn Bondye paske dyab sa yo, nou menm k ap swiv li, dyab sa yo tou nou mache avè yo. Sa m ap di w ke etwal ou a se Bondye k ba ou l. Se pa ni dyab nan mond envizib, se pa ni oken dyab ki ba ou yo. E ou gen anpil manbo, ougan, malfektè, masonlòj ki ap swiv ou, makanda tou, ki bò kote w, ki antoure w. E moun sa yo Blondedy Ferdinand, se ou menm ki pral mennen yo a la repantans. Paske limyè Bondye sou ou, Bondye ap rele w, ou menm a tout manman w. E mesaj mwen pote pou manman Blondedy, malè a yon moun ki te nan chemen an ki kite l ki al deyò. Mwen ta swete w, madam, pran plas ou nan levanjil paske Bondye ap tann ou. Pòt lan ouvri pou ou, l ap tann ou. Bon m di w ankò Blondedy Ferdinand, se pa tout moun non Bondye bay mesaj. Se pa tout moun non, se paske Bondye renmen w. Bondye gen sou l sou ou. Mwen te pè, mwen te di oh, al bay mesaj a jan ke Lespri Bondye ban m bay Blondedy an, y ap joure m non. Lespri Bondye di m ni ke yo joure w, ni yo pa joure w, sa se biznis pa yo. Men sonje byen ke Noye t ap preche, yo te di l fou. Ebyen Blondedy, ou gon limyè sou ou, Bondye ap rele w. Vin jwenn Bondye, pa gen tan ankò. E pa kite espri depresyon, sa k ap vini an, fè w pèdi wayòm syèl la. Paske ou se yon misyonè, ou se yon evanjelis pou ki al chèche nanm pou Bondye. E gen anpil temwanyaj ou gen la, ou sere yo. Se konsa Bondye ban m ba w mesaj la a tout manman w. Ou sere yo, se pwòp temwanyaj sa ki pral mennen anpil nanm a la kòman? Konvèsyon. K ap fè anpil nanm repanti konvèti. Se pwòp nanm sa yo, se pwòp temwanyaj sa yo Bondye ap ba ou aktyèlman la, k ap mennen nanm sa yo bay Bondye. Sèl sa ke m ap di w, Blondedy, Ferdinand, pa gen tan ankò, limyè Bondye klere sou ou. Tout malfektè, tout masonlòj ou wè ki avè w yo manbo, se paske yo jis wè yon bagay y ap defann. Genyen tou ki jis, dyab la jis ap itilize akoz de ou menm. Y ap chèche yon popilarite. Blondedy ou pa bezwen oken popilarite nan mond santi sa a, nan mond fini sa a. Nan mond mechan, mechanste sa a. Popilarite pa w la, Bondye ap tann li nan syèl la. E w ap gen yon lavi pou ki p ap janm fini, lavi etènèl. Si m rele w ba w mesaj lan, ou p ap pran l, men mwen oblije lage l sou YouTube. Paj YouTube mwen, mwen fè l pou m pote mesaj pou Bondye. M pa fè li ni popilarite, m pa bezwen popilarite nan mond sa. Mwen bay mesaj la jan m dwe bay li. M te pote youn pou Fantom, mwen pote youn pou Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand, m pa gen anyen avè w, mwen renmen w anpil. Mwen t ap bwose mesaj la, mwen lage l jan Bondye vle m lage l la. Se te zanmi w, sè w Evanjelis Ruth, sè Cassandre. Mwen renmen nou anpil nan Bondye. Bondye beni nou. Love you guys. Mwah!